Kòman nou ye? Nou trè byen. Nou trè byen. Men, di nou non, kòman sa ye pou nou, paske pou n ap jwe yon enstriman konsa, avan, e ki yon ti jan difisil pou si mesye yo, konn ap, ki difisil pou yo jwe l, nou menm nou arive jwe enstriman sa. Anfèt, avan, li te trè difisil pou te jwe, men kounye a, nou kòmanse abitye avè l, paske nou poko gen 2 zan ap jwe. Gras a mèt li, kounye a nou kòmanse abitye. Sa vle di ke nou nan lekòl, nou nan lekòl, e nou nan lekòl mizik sa. Kòman lekòl la rele? All Stars Fanfare de Chandelò. All? All Stars Fanfare de Chandelò. Men nou pa konn enstriman yo non, men tankou sa, si m ta gen l, kòman sa rele, vyolan? Sa ki gen bèk lan se saksofòn. Ou ka montre nou? Men nou. Sa li se saksofòn. Enstriman pa m, enstriman ke mwen jwe mwen menm. Naïka Jean Gilles. Ok. Sa li se twonpèt. Twonpèt. Yeah. Men èske l mande fò bay anpil van oudimwens èske se reto reto ba yon ti van sèlman li jwe? Nan kèlkeswa sa ke li ye, mwen panse ke depi ou mete men w deyò, sa vle di ou vle jwe l, pa gen anyen ou pa redi ladan l. Ou p ap redi tèlman pou fè l, men mwen panse ke depi ak detèminasyon, depi ou vle jwe l, w ap jwe l. Tou senpleman, ba l tan pou plis motive. Ok. Men ki mesaj w ap voye bay jèn fi parèy yo e ki ta petèt ta anvi pratike e stil de enstriman mizik sa yo, ki mesaj w ap voye ba yo? Pafwa yo minimi, e pa minimize non, men akoz yo souvan di ke enstriman a van li gen, li bay pwoblèm, kòmsi pou yo pouse van, men mwen menm, se yon enstriman ke mwen vrèman renmen yo e jan yo panse l lan li pa konsa. Li pa konsa, sa ke m ta anvi di yo, yo te ka chèche kòmsi rantre nan reyalite an vrèman, paske tout sa ke yo renmen, ou vle w ap ka aprann li. Pa rete konprann ke sa ke y ap di, men eseye entegre pito. Aprann li paske l ap bon pou yo. Jan l bon pou mwen an tou. Dakò. Men, ann ale non. Di m ki enstriman w jwe. Mwen menm, non pa m se Shenlor Belizaire, mwen jwe twonpèt. Ou jwe twonpèt. Ki enstriman ke w jwe? Alò, non pa m se Xavier Didi Maïdaline, mwen se yon twonpetis, mwen jwe twonpèt. Ou jwe twonpèt. E ou menm, ki enstriman w jwe? Non pa m se Ludjina Aristide, mwen se yon twonpetis. Yon twonpetis. Ebyen, medam, nou te kontan paske li difisil. Men èske se sèlman enstriman mizik van a van, enstriman a van yo n jwe, nou pa jwe lòt enstriman, pa egzanp kès, nou jwe lòt enstriman? Mwen menm an swa, nan benn nan se sèlman enstriman sa ke m jwe. Se pa sèlman li menm ke mwen anvi jwe. Mwen vle jwe lòt toujou men an atandan ke mwen kòmanse avèk li. Men a leksteryè de sa, gen lòt enstriman ke mwen ka jwe toujou. N ap avanse trè byen nan Chanbelan. Nou se All Stars Fanfare de Chanbelan. Nou genyen nimewo telefòn nou ki se 39 49 35 14, 39 49 35 14. E si yon moun ta vle bezwen sèvis nou, ou kapab jwenn sèvis nou swa pou yon antèman, swa pou maryaj, swa pou kominyon, swa pou anivèsè, kèlkeswa okazyon ke w ta swete genyen sèvis All Stars Fanfare de Chanbelan, ou kapab jwenn sèvis nou. Nou se jèn, nou ap aprann pwofesyon sa a, nou gen lekòl mizik sa a nan Chanbelan. Nou gen anpil jèn tifi, anpil jèn ti gason ke n ap bay pwofesyon sa a, paske se sa nou deside fè nan kominote a, ede jèn tifi, ede jèn ti gason yo avanse olye pou y al lage kò yo nan delenkans jivenil. E si ta genyen yon komin avwazinant, an kèlke sòt, lòt kote sòti, oudimwens ke ta anvi pran fòmasyon sa, oudimwens ke aprann jwe enstriman e a van sa? Ya, nou bay fòmasyon sa nan komin ki anvwazinant yo. Pa egzanp, nou genyen jèn ki soti Dànmari ki ap aprann jwe saksofòn la. Nou genyen jèn tou ki soti Boro ki ap jwe dan dèyè ansanm avèk nou. Nou genyen tou ki soti nan menm mouvman sa nou fè a ki gentan al jwe nan lòt fanfa ki gen nan kominote an ki jwe Mowon. Nou deplase pou n al jwe Mowon, nou deplase n al jwe Mafran, nou jwe Dànmari deja. Sa vle di nou jwe nan tout komin ki anvwazinant yo. Ok. De jou an jou n ap avanse. Ki repran nimewo a pou nou, pou n kapab, pou moun ke ki potko tande l yo, kapab tande l. Ya, si yon moun ta bezwen gen kontak nou, yo kapab jwenn nou nan 39 49 35 14. Dakò, mèsi. Ya, pa gen pwoblèm. Anfòm. Ok.